ke m renmen anpil ki se Daisy by Marc Jacobs, Daisy Love Marc Jacobs. Sa se yon eau de toilette, ok. Gade packaging nan, gen gwo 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 an. Sa, m renmen l anpil. M te gen ti piti an, mwen m te gen ti piti an. So, men li, ti piti. Lè w fèk mete l, li anvayi w. Apre sa, l ale. Li pa fè anpil tan sou mwen. E sa k fè m pa tèlman renmen l, paske li pa tèlman dire sou mwen. Inèdtan, dezèdtan, wè, m renmen l. But li pa dire. Si l te dire, si l te dire, m panse sa t ap nan top 5 mwen yo. Paske li pa dire an, m pa mete l nan top 5 mwen. Ou ka toujou achte li, but fòk ou toujou gen yon ti piti pou w ap flite sou ou paske li pa dire. Li warm, addictive, li irrésistible. E pa manti vre. M pa di w, nou wè m mete l m fè, m pa kapab, m pa, koz m renmen l. Sant flè yon fanm mete sou li, ou konprann? M vrèman renmen l. Li gen cashmere ladan l, li gen sweet cloud, m pa konn sa cloudberry an, m pa t fin li tout bagay yo, but nou wè ki sant li gen. Vrèman, wè, lè m te fèk flite l la, li te anvayi room nan. Kounya, pandan l ap chèch lan, li settle down. Pa janm fè sa, ok? Bon, m fè l paske m te bezwen pran sant lan pi rapid, but lè w met pafen sou ou kite l sèch pou kont li, pou l ka antre nan po w, paske ou konnen po w gen chimi pa l li fè avèk pafen an ki pou ba l sant lan, ok? Setyèm pafen ke m renmen, Tory Burch, Burch, m pa moun, m pa ba l. Ti piti an, oh my God, m renmen ti, m te, e kòmsi m pi renmen ti piti a ke gwo a, m pa kache di nou sa. Sa se yon eau de parfum, wè fò m gade anba paske eau de parfum, so lè m di nou eau de parfum an li pi lou. Daisy Love lan se yon eau de toilette li ye. M te swete pou l te yon, m wè, m gen enpresyon ke si l te yon eau de parfum, li t ap pi dire, paske li se yon eau de toilette, li mwens dire. So, m gen parfum sa. Parfum sa, oh my God, m renmen l anpil. Lè m di m renmen l anpil lan, m mete l chak jou. Chak jou, depi m pral travay, pa kote serye non, chak lè m pral travay, m mete l sou mwen. Paske li gen yon sant e, li pa sweet, li gen yon sant entre deux, but mwens pike, ok? So, Tory Burch lan, yo di w tomboy chic, tankou lè lòt tomboy chic lan, kòmsi gas fi, fi, tankou tomboy fi, tankou lè w renmen abiye yon fi avèk gason, so, yon mix li ye, but sa pa vle di, m pa konnen, li vle di whatever, selon jan w abiye an, but m renmen sant li anpil, paske lè m pral travay, m toujou met tenis avèk mon mayo gason. Ey, si w bezwen achte bèl mayo, toujou achte mayo, al achte mayo nan seksyon gason yo, w ap toujou gen bèl mayo ki renmen, ki gen grafiti ladan l. M toujou renmen al achte nan sa. So, e sa. E m pa kwè m ap achte l ankò. Ti piti an gen pi bon sant, m pa konn sa k fè sa. Ti piti an, ti senpo an, sa gen pi bon sant. Wè sa, sa vrèman diferan. Sa vrèman diferan. Se kòmsi m wè sa pi fò, sa plis atiran ke pi gran. Uityèm pafen ke mwen renmen, lè m di renmen an, okazyon, m mete l pou okazyon, se Chanel nimewo 5. M bay manman m li wi, but m te vle mete l kanmenm, m bay manman m pafen sa. Chanel nimewo 5 lan, m pa konn depi, m pa konn ki show, lè m te piti m te konn gad show a, e tou ap pale de Chanel nimewo 5, Chanel number 5, kounye a m achte Chanel number 5. Li gen bon sant, ok, li gen bon sant. Mwen, m panse li bon pou moun ki gen 35 an e plis. Koz m pa gen 35 an, m poko nan trantèn mwen. So, m panse ke lè m nan trantèn mwen, m ap ka, m ap renmen l, but pou kounye a mwen nan 20, mwen nan ventèn mwen, li twò kòmsi, li twò mature pou mwen, ok. Li plis fè kòmsi yon fi ki pi kòmsi mature ke mwen. Yeah. Li gen bon sant. Li gen bon sant. But li plis kòmsi pou yon fi ki pi mature, ki nan trantèn li, ki fin avèk karyè li, m pi renmen l pou sa. M ka mete l yon lè konsa, si m pral yon kote, m wè l nan chanm manman m nan, m ka mete l sou mwen, but m pa achte l ankò. Nevyèm nan se Chloé, Chloé nevyèm nan. Chloé, Chloé, pafen Chloé m nan gate, m t ale nan yon avyon, lwil tonbe sou li. Ah, men ok, Chloé. Chloé an, Chloé vrèman pike. Ou konn tande pike? Chloé se yon pafen ki tripotay. Si w bezwen yon pafen ki tripotay epi ki pike, achte Chloé. Chloé, depi w met Chloé sou ou, tout moun ap konnen. Chloé pike, li pa ba w sant flè, li ba w sant woud, tankou sant bwa. Lè m di pye bwa, e pa kòmsi vye sant pye bwa non, kòmsi yon bèl sant pye bwa li ba ou. So, se sa, Chloé. Chloé sa li ye. Chloé just bay sa. But si m ap melanje, mwen melanje Chloé avèk Mon Paris. Lè w melanje Chloé avèk Mon Paris an, li fè yon bèl, li fè yon bèl pafen. Sant lan vrèman inik epi vrèman feminin. So, Chloé pou kont li yon ti jan twò pike pou mwen. But Chloé I love it. M renmen l. Dezyèm nan, an fèt, se pafen sa yo m vrèman kòmsi pa renmen yo. Dezyèm pafen ke m pa renmen an, se Yves Saint Laurent. M renmen achte anpil Yves Saint Laurent. On jou kanmenm m ap achte sak Yves Saint Laurent an. Fò m gen youn kanmenm. Fò m gen youn. Fò m gen youn. On moun k ap gade m la ki vle fè m kado on kado pou fèt mwen avèk desanm. On ti sak Yves Saint Laurent, ok? M p ap fache avè l. Ok, pafen sa se Libre par Yves Saint Laurent. M ap mete bon packaging nan, sa se yon ti sample lan. M di mèsi Bondye m pa t achte gwo a. Paske si m t achte gwo a, m t ap nève. But packaging nan, kòmsi nan sa pafen an ye an, li vrèman bèl. Yves Saint Laurent, m te pou jan m wè packaging nan te bèl. Paske li gen YSL nan devan l, li gen YSL nan devan l. M di, gad kòman yon boutèy bèl. Ou met sa nan chanm ou, l ap vrèman parèt bèl. Yon moun si w ap achte l pou boutèy la, achte l pou boutèy. Filme videyo sa, m potko renmen sant lan, but kounya m renmen sant lan anpil anpil, li pran tan pou renmen sant lan. Pafen m pa renmen anpil ankò se sa. Menm lè m fini boutèy la, m fini boutèy la. Ou konn lè w achte yon bagay, ou di ok, ou konn bagay m achte bagay la, m ap fini boutèy la. Se sa, Gucci Bloom nan. Gucci Bloom, Gucci de Fiori, Gucci Bloom sa. Pa achte li. Ok? Pa achte Gucci Bloom sa. Gucci Bloom sa, m pa ka esplike ki sant li genyen. M pa ka esplike ki sant li genyen, but pa achte l ankò. 'Cause lè m te konn mete l lan, I guess m te, paske pou mwen li santi jasmin anpil. E kòmsi li gen bon sant jasmin nan. E kòmsi li pa melanje avèk anyen. M renmen lè jasmin melanje. Jasmin pou kont li, kòmsi sant lan twò, kòmsi plat. Si sant lan vrèman, vrèman plat. Li gen bon sant jasmin nan. Se kòmsi al pran sant, al pran flè jasmin nan, mete l nan yon lwil, bouche li, l ap ba w sant sa. Jasmin nan tou pi, but m renmen lè jasmin nan melanje avèk yon ti patchouli, avèk yon lòt ti bagay. Si mwen li gen patchouli ladan l, m pa t gade li tou. Se eau de toilette li ye. So, m pa t gade li tou. So, si mwen li genyen li, but pafen sa pa rive sou mwen ditou, ditou. M te mete l paske e li m te genyen pou le moman. M te achte bagay la byen chè, m te achte ni krèm nan, m te achte ni lwil lan. E lè m achte sa, m gen enpresyon m achte l, se yon foli l te ye. Ou konn lè w al nan Macy's, moun yo ap pede anmède sant ou. So w di ok, ban m achte l, but yon foli l te ye, m pa konsidere moun achte l ankò. Apre sa, ti sample yo m genyen an, pafen sa yo, gen de bagay ou gen nan sample, w ap kenbe l nan sample la sèlman. M pa gen entansyon al achte plis. Sa se Ciao by Venti Camuro. M pa konn si m di l byen. Sa santi woz anpil. E m kòmanse ap grandi. Lè m te gen 18, 17, 18 an, 19 an, 20 an, m t ap achte sa. Paske li gen sant flè anpil, li sikre anpil. M t ap achte l. Al achte l, mèsi Bondye m pa achte l, se Lancôme Idole. Idole de Lancôme. Ok. So, yeah. Lè w fèk, lè m mete l sou bra m, men m mete l chak lè m pral dòmi. Li gen bon sant pou m wè si m ap leve, lè m leve m ap pran sant devan m t achte l. Aprè 2, 3 minit, non, aprè 2, 3, 3 zèdtan, sant lan pa la, so m p ap achte l. But packaging nan, oh my God. Li vrèman, vrèman bèl. Yo di se youn nan pafen ki, youn nan bwat pafen ki pi mens nan lemonn. Ki pafen m pa vle wè ankò, se pafen sa a. M te mete l deja nan videyo m, yo te fè m kado li pou fèt mwen. Sa se bay Khloé Kardashian. Timoun, pa gaspiye lajan nou. Pa gaspiye lajan nou nan tenten sa. Pa, timoun, si n ap gade, m te tèlman excited, 'cause m renmen woz. Pou m wè ti packaging nan te bèl konsa. Mesye, m di kèt pafen sa genlè pi bèl e santi bon. Pafen sa, se pur. Pur. M met foto a pou nou pur kisa li ye. Pa woule men nou non. M kenbe l nan afè m toujou paske bwat la bèl. M pa vle jete l, e sa fè m kenbe l nan afè m. Travel size, m gen Good Girl lan, Carolina Good Girl, travel size, tout sa yo travel size, avèk yon ti bagay m renmen anpil. M pa tèlman renmen l anpil. So li, e se Calvin Klein, Calvin Klein e I love it. Non, sa gen sant pafen ladan. Calvin Klein e Euphoria. Nah, wè m pa renmen l. Euphoria, m pa renmen l. So sa yo, de sa yo, Yves Saint Laurent avèk Good Girl. Oh, Bondye, papa. Look at this. Sa e pou lè w ap vwayaje, ok? M gen lentansyon achte anpil pafen kòmsi m renmen yo, tankou Marc Jacob la, fò m gade si yo gen traveling size lan, paske si m al an vakans, fò m mete l sou mwen, ok? Li vrèman santi bon, ok? So, e sa m gen, spray, ki spray m met sou mwen? M gen de tip de spray m met sou mwen. M pa met Victoria's Secret spray yo ankò. M pa konn si se sèl mwen ki wè sa, Victoria's Secret spray yo pa ret sou moun. Epi sant yo tou, epi sant yo, sa m te konn renmen an, kisa m te renmen ankò? Wouch, m bliye non an. Li te woz, m bliye non, m bliye, m bliye non, m bliye non an. E li m te konn toujou achte. Sonje l. Ok, m achte parfum nan Bath and Body. Pa parfum non, body spray nan Bath and Body. Avèk kòmsi krèm yo. Sa m toujou achte, mwen m vin renmen anpil, anpil, ki son kòmsi, ki son senp, on staples nan koleksyon mwen, se sa li rele Gang, m pa ka di bagay sa non. Ginjam, ban mwen, Gengam, I don't know what that is. M pa konn sa sa vle di. But e li m renmen. Bath and Body, m panse ni gason ni fi ka met sa. Paske li gen yon sant antou, li pa twò sikre, e li pa twò kòmsi maskilen, li pòf, li pòv, li gen kòmsi, li menm avèk eau fraîche lan, yo nan menm fanmi, yo just kòmsi gon sant fresh. M renmen l anpil. So, everyday m met sa, m achte tou de, paske yo toujou sold out, m achte de m met nan, met sere nan bagay mwen. Yeah. So, sa m met chak jou avèk Tory Burch lan pou m al travay. Ki fè m sant mwen, ok? Ti lè m al bagay, gen lòt sample. So, nou konn top 5 mwen yo, se tout parfum sa yo ke mwen gen nan koleksyon mwen. Wi, e m pa konn si n ta renmen konnen ki parfum ke m ap panse met nan koleksyon m ap ajoute. M konnen m pral rache yon Yves Saint Laurent pa Mon Paris ankò pou m met nan koleksyon mwen, koz e ti piti a m gen, m bezwen gwo a. M p ap achte gran, m ap achte yon mwayèn, paske m ka chanje lide. Na, gon parfum Dolce Gabbana m bliye non li, yon lòt parfum, de parfum ankò. So, lè m achte yo, m ap refè yon videyo pou m update nou ki nouvo parfum ke m renmen. Ok, e m espere ke nou apresye videyo sa, m konnen m pale anpil nan videyo an. So, kòmante anba ki parfum ou ta vle m eseye, ok? So, pou mwen k ap Etazini yo, lè w al achte nan Macy's, mande kòmsi samples. M toujou mande samples. M fè je m chèch. Pa bezwen anpil, pou n ap byen vire, non n pa bezwen anpil, pa bezwen anpil, non, pa bezwen anpil, pou n ap byen pase, non n pa bezwen, pa bezwen anpil, pou n ap byen vire, non n pa bezwen anpil, pa bezwen anpil, non.